Salut, bonswa tout moun. Jodi a m vin yon nouvo videyo pou nou kote m pral moutre nou kijan pou kapab itilize chanèl Facebook ou a pou kapab monetize l. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, m ap mande pou abòne, like, pataje videyo a bay yon zanmi w pou plis moun kapab wè l. Ok, nou prale aprann Ok zanmi m nou se la nou wè m antre sou telefòn nan ok. Kounya m antre sou telefòn nan zanmi m nou. Ok n ap swiv avè m. N ap swiv avè m. Ok la nou wè kounya m antre sou paj Facebook mwen. M pral moutre nou kijan pou nou jere paj Facebook nou pou nou kapab jwenn konbyen moun k ap gade w, konbyen moun k ap swiv ou sou chèn nan. La nou wè m avè 159 zanmi. M gen 159 zanmi. Talè m pral moutre nou konbyen moun k ap swiv mwen sou chanèl Facebook mwen. Konbyen moun k ap swiv mwen, nou wè la se zanmi m genyen, ok. La nou wè m se sèl zanmi an m genyen, ok. Talè konsa n ap wè l ap parèt, ok. N ap make sou isit mezanmi, sou Activar, ok. N ap make sou Activar modo, ok. Activar modo. Kòm telefòn mwen espanyòl li ye, ki activar, ki se aktive, ok. M konn nou menm ayisyen, nou se yon nasyon ki vrèman entelijan anpil, ok, pa gen anyen nou p ap di. Ok, la apre nou make la, n ap wè make activar. Activar, ok. Wè make activar, se aktive. Ok, apre nou fin teke l, kounye a n ap moute, n ap make, n ap wè kote make konektronik. Ok, continuar. Ok, n ap wè kote make kontinye. Ok, n ap kontinye. N ap klike kote make kontinye a. Ok, la nou wè m klike sou li. Ok, m klike sou li, m ap moute. Ok, la tout bagay kòrèk. Ok, la tout bagay kòrèk. Ok, la nou pral klike anlè ki se koneksyon. Ok, n ap wè kote make koneksyon an. Ok, n ap klike sou li. Ok, nou klike sou koneksyon. N ap moute zanmi m yo. N ap moute. E tou, m ap mande w pou gad videyo a jiska lafen. Paske dènye sekrè m bay ba ou a, se nan finisman videyo a m ap ba ou l. Kijan w kapab wè si chanèl ou a monetize. Nou wè la telefòn nan, bon, nou wè la kont Facebook pa m nan avè li nan espanyòl. Ok, eskize anpil mezanmi, nou eskize. Li nan espanyòl. Ok, sa pral depan de peyi w ap viv la. Si w ap viv, zanmi m, konsèy m ap ba w, si w ap viv Ayiti, pa mete sou Ayiti, ok? La ou ka mete, si w ap viv Repiblik Dominiken, ou ka mete l espanyòl. Ok, ou ka mete espanyòl. Mwen, kòm e Repiblik Dominiken m ap viv, pa m nan tou espanyòl. Ok, si w ap viv Ozetazini, Giyàn, bon, sa pral depan de peyi w ap viv la, men nou konnen e sèl Ayiti pa nan demann monetizasyon. Ok, la nou wè m gentan avè 205 zanmi, moun siguiente, ki di moun k ap swiv mwen, mezanmi, m a 205 moun k ap swiv mwen sou chanèl la. Èske nou te konn sa, mezanmi? Ou ka gen yon chèn Facebook, anpil moun ap swiv ou, pa janm konnen kijan pou w kapab jere l. Ok, la nou wè m avè 105 moun k ap swiv mwen. La nou wè m avè 12, ok, bon mwen 12 seguidores. Moun ki abòne avè m, 12 seguidores. 12 seguidores, mezanmi, nou wè m avè l. La nou wè m retounen sou paj Facebook la. Ok, kounye a m pral montre nou kijan pou wè konbyen kòb ou gen sou Facebook ou a. Ki, w ap wè kijan pou wè konbyen kòb ou gen sou paj ou a, zanmi. Ok, la nou wè m avè menm 150 zanmi an. Ok, menm 159 zanmi an. Ok, nou eskize m anpil zanmi m nou, paske m ap pale yon jan, nou eskize m. E ok, la, n ap klike isit. Wè la, w ap klike ver cómo, ki di gade kòman. Ok, la nou wè m nan monetizasyon. Monetizasyon. Ok, la nou wè m ap klike sou li. La nou wè m a 0 paske e fèt fè m fè chèn Facebook la. Ok, ou menm ki gen chèn Facebook ou lontan, w ap wè l parèt yon jan. Ok, kòm se fèt fèt m kreye chèn Facebook la, la m pa wè m gen anyen. Ok, la m pa gen anyen. Ou menm ki ta vle verifye konbyen kòb ou gen sou chèn Facebook ou a, e kijan pou monetize l, ok, ou ka monetize l nan wout sa yo la, zanmi pa m nou. Ok, n ap monetize l nan zòn sa. Ok, la nou wè m make, ok, la nou wè m antre sou paj pa m nan. Ok, nou wè m antre sou paj la. La m a 205 moun k ap swiv mwen sou chèn Facebook la, zanmi m. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, m ap mande pou abòne, pataje videyo a bay yon lòt zanmi w, pou kapab pote plis enfòmasyon pou nou, kijan pou nou fè kòb sou YouTube, kijan pou nou kapab jere tout bagay nou. Ok, se la nou wè videyo a mete fen. M ap mande pou ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, abòne, pataje videyo a bay zanmi w. Tout videyo m bay poste yo pou nou kapab toujou jwenn yo. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo zanmi m.